Videyo jodi a, nou pral pataje avèk ou yon remèd natirèl pou maladi kansè. Ou menm ki fè kansè, ki pa ka jwenn solisyon, doktè pa ka ba w solisyon, rete gade videyo sa avèk yon senp resèt natirèl, ji noni, epi w ap jwenn soulajman. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan l, m ap pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la, abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande videyo sa e kijan w kapab konpoze ji sa pou bwè pou kansè a. E si kansè a pa yon faz tèminal, li pa tèlman egzajere, kèlkeswa tip de kansè li ye a, ebyen ou kapab pran ji natirèl sa, l ap ede w konbat avèk kansè sa, kèlkeswa tip li ye, depi l pa nan faz tèminal la, l pa tèlman egzajere, ji sa se pou ou, rete tande. Engredyan w ap bezwen pou prepare tretman sa. W ap bezwen 2 noni vèt e w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen siwo myèl e w ap bezwen yon sitwon, yon lit dlo. Mezanmi, se 5 bagay sa yo n ap bezwen pou nou fè preparasyon ji natirèl sa pou kont kansè a, pou di aba kansè. Depi l pa yon faz ki dejenere, ou kapab trete maladi kansè sa. Depi w vin konnen bonè, ou ka chita sou medikaman doktè tou, men medikaman natirèl la, l ap ede w anpil avèk maladi kansè. Nou konnen maladi kansè se yon bagay k ap fè ravaj nan lemond antye, kèlkeswa timoun kou granmoun pa epanye. Men ki fason ou kapab prepare ji natirèl sa pou kont kansè. W ap lave noni an e w ap kale l byen kale. Mete noni an bouyi jiskaske li kuit, lage. Aprè, mete l nan yon blendè. Blende li ak yon ti bout jenjanm. Make sure ou kale jenjanm nan avan. Ajoute yon ti dlo, pase l nan paswa pou pran rès ji a. Aprè, pran yon vè ji, ajoute 2 kiyè siwo myèl yo ladan l, epi prije sitwon an ladan l. Aprè ou fin fè tout sa yo, ou melanje tout bagay ansanm, ji a prepare, li bon pou bwè kounye a. Kisa w ap fè? W ap pran yon kiyè, w ap mikse tout bagay andedan ji a. Ou paske ou mete siwo myèl la, ou mete sitwon. Ou brase l, ou brase l jiskaske tout bagay melanje ansanm. E atansyon mezanmi, si w ap fè prevansyon, ou kapab bwè yon vè ji sa a chak yon mwa. Si w ap fè prevansyon sèlman pou ou menm pou w pa fè kansè, ok, oubyen pou kont kansè pa rive sou ou. E si ou menm ou deja fè kansè, se tretman ou bezwen, w ap bwè ji natirèl sa a 2 fwa nan semèn nan. Si ou menm se tretman w ap chèche, w ap bwè l 2 fwa nan semèn nan. Si ou menm w ap fè prevansyon kont kansè, w ap bwè ji sa a yon fwa nan semèn nan. So, ou menm ki gen kansè, tande byen sa m di an, si ou deja gen kansè a, bwè ji sa a 2 fwa nan semèn nan. Si se tretman w ap chèche pou kansè a. Si ou menm ou pa fè kansè, men kòm ou konnen kansè ap fè ravaj nan lemond antye, ou ta renmen pran prevansyon kont maladi sa pou l pa rive sou ou oubyen yon fanmi w. Ebyen, kisa w ap fè? W ap fè preparasyon ji sa a, w ap bwè li chak yon mwa. Ou kapab pran yon vè nan ji sa. Pou anpil moun ki pa konnen kisa k noni yo, mwen pral ba nou plis non, kote ke si nou nan lòt peyi pou nou kapab jwenn noni an. Gen anpil moun ki toujou ap di m yo pa ka jwenn fwi yo pou yo fè remèd natirèl la. Konsa tou m kwè gen anpil moun k ap konnen noni. Noni gen yon gran resanblans avèk kowosòl. Li plen ti pikan menm jan avèk kowosòl sou li. Ok, se yon bon fwi li ye, li bon anpil, li trete anpil maladi. Kwè mwen mete foto noni an nan minyati videyo an, jis pou nou kapab gen yon ide lè nou wè l, pou nou kapab konnen se noni an. Nan peyi sa a, yo rele li noni, yo rele li nan lòt peyi, nono, pòm de chyen. Nan peyi Idonesi, yon vè ji noni, yo vann li jiska 23 dola. Nan peyi Ayiti, yo mete ji sa a nan boutèy. Yo vann li nan magazen aprè yo fin pase l nan laboratwa, paske li se yon remèd, li se yon fwi ki vrèman bon, se sa k fè moun yo pase l nan laboratwa, yo fè boutèy pou vann avèk li. Si ou menm ou pa ta renmen fè l avèk tout engredyan mwen di w yo, si se achte w vle al achte l konsa tou prepare, al achte l. Men nan ou menm, si ou vle fè l, mwen tou ba w engredyan an la, ou kapab menm fè boutèy la tou pou mete lakay ou, ou kapab vann ni aprè eksperyans ou, ou kapab fè boutèy sa a tou pou vann ni. Avan tou, mwen toujou di nou, avan menm nou bwè remèd natirèl yo, kit li se te remèd doktè, silvouplè priye sou medikaman yo avan menm nou bwè yo. Nou tout konnen anpil nan nou, nou tande maladi kansè sa. L ap fè anpil ravaj nan lemond antye a. Timoun kou granmoun, nou youn pa epanye. Anpil jèn, maladi kansè y ap tonbe, gen moun k ap mouri nan maladi sa. Daprè lasyans e daprè sa m tande, yo fè konnen ke se manje n ap konsome yo ki bay maladi sa. Kit se timoun, kit se granmoun, nou youn pa epanye. Sitou yo di manje ki nan mamit yo, nou menm ki renmen manje manje nan mamit, pa konsome manje nan mamit paske manje nan mamit lan, yo fè l pou yon tan e yo mete yon engredyan ladan l ki pou konsève l pou kapab jwenn li frèch ou menm. Men, se pa bon li bon ase non, men se sa yo pou yo fè nòmalman pou yo konsève manje nan mamit yo. Kit se te nan yon galon oubyen nan yon bout mamit ou achte yon manje, lè ou debouche l, pa egzanp pwa, oubyen yon ji, oubyen yon anana, mezanmi, n ap wè li gen yon gou diferan avèk sa si ou te achte l te frèch la. Pito nou achte manje ki frèch, veye manje n ap konsome yo, paske dèfwa se nou menm ki antre maladi yo sou nou. Se mèt kò ki veye kò, priye, veye. Se sa Bondye di, si ou menm ou renmen tèt ou, mwen kwè w ap renmen fanmi w, w ap renmen yon lòt. Pataje mesaj sa, pataje resèt natirèl sa avèk yon moun ki fè maladi sa k ap soufri, gen dwa pa janm esplike w, men alèd de telefòn sa, depi w pataje videyo avèk li, l ap konprann e l ap konnen li menm pou l fè remèd sa, pou l trete tèt pa l. E m swete nou priye sou medikaman yo avan menm nou bwè yo. Depi kansè a pa gentan twò egzajere, li pa nan faz tèminal, li pa vrèman dejenere, ou kapab pran remèd natirèl sa. Ou menm ki poko fè l, jan m di an, ou kapab pran l yon fwa pa yon mwa nan prevansyon ou vle pran an. E ou menm ki deja fè l, k ap chèche tretman, ou kapab pran ji sa a 2 fwa pa semèn. L ap ede w anpil, anpil, anpil. Mwen konnen gen moun ki dezespere, gen moun ki fè maladi kansè. Doktè di w p ap gen lavi. Doktè di w rive nan faz tèminal, sèlman kisa w fè, ou kouche, ou siyen papye jis pou lavi w fini. Men, dèfwa lavi pa fini. Petèt videyo sa ka sove w. Resèt natirèl sa ka sove w. Ou menm tou si l sove w, pa kenbe l pou kont ou, kontinye pataje l avèk lòt moun pou kapab ede yon lòt moun ki nan yon pi gwo sitiyasyon pase w. E pa dekouraje, menm ke doktè te di w nan faz tèminal pou kansè, dèfwa se manje w ap konsome ki konn koz sa, dèfwa se yon lòt bagay ki koz kansè a, ebyen, eseye remèd natirèl sa. Ou pa bezwen rete sou medikaman doktè yo sèlman, ou kapab pran resèt natirèl. Pou moun ki pral poze kesyon, wi, si w ap pran medikaman doktè, ou kapab konsome remèd natirèl la. Paske ou pa konn kote w kanpe, ou de bò. Wi, doktè ap ba w medikaman, wi, y ap ba w kimoterapi, y ap ede w avèk kansè a, men remèd natirèl la pa konn ki mirak li ka fè plis ke medikaman doktè a. Gen moun ki konn pè, sitou pou moun ki nan USA, ki nan lòt peyi etranje, yo toujou di konsa ke lè y ap konsome medikaman doktè, yo vrèman pè pou yo pran remèd natirèl. Men Ayiti, nan lòt kote yo, pifò maladi moun genyen, y al nan raje, y al chèche fèy, yo fè te, yo konsome yon kalite de remèd pou yo bwè jis pou kansè a pa nwi yo twòp, jis pou yo kapab tiye jèm kansè a. Ou menm ki gen maladi sa a, pa dekouraje. Pran remèd natirèl ou e priye avèk fòs. M konnen kansè ap fè ravaj anpil anpil. Jan m di nou an, m wè timoun devan je m, kou granmoun pa epanye. Antouka, se la m ap mete fen avèk videyo a. Se tout sa m te gen pou nou. Si nou gen yon kesyon, pa ezite, ekri l nan kòmantè la, m ap reponn nou e m ap di nou, si nou menm nou poko abòne avèk lòt chanèl mwen yo, ki se Doudoune Black Haitian, mwen bay aktyalite sou chanèl sa, m ap envite w kounya, al klike sou chanèl sa, abòne avèk chanèl Doudoune Black Haitian nan, ou p ap regrèt. E abòne avèk chanèl Predidoune Style lan tou, se yon chanèl anglè li ye, e ou menm si w still renmen aktyalite, rete konekte avè m sou chanèl Team Doudoune nan tou. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!